Depi maten m met yon pwa nan dife, mesye. Anvan m al nan jaden men. Men pwa sa pa gen dife anba l non. E sa k fè l pa ka kwit la? Pa gon timoun la pou vin fè yon bagay pou. Mete manchèt la atè. Pa gon timoun la pou ki pran yon ti bwa pou fè sa. Tonton. Oh, pitan. Ah, ou konnen. Depi maten m met ti pwa sa nan dife la pou m fè yon bagay la. Li poko janm ka kwit non. Bon, e kounye a m ap sanble dife anba. M ka ede w tonton. W ap ka ede m? Enben, sa w konnen, al pran yon ti bwa la mwen anvan. M met anba fò. Wi, wi tonton. Pase pwa sa. Yon pwa di li ye. Men ni tonton. Ok, ok, ok. Men fò l ta fonn. Fò l ta fonn. Bon, bon, nèg andeyò yo pa konn fonn bwa ba tonton. Konnen. E ou pou ta fonn ni mwen, ou konnen. Zo granmoun pa pran kounya. Konnen pita. Wi, tonton. Tèlman santi m fèb la. Wi. Tèlman santi m fèb. Vye bwa yo. Menm bon yo pa bon kounya non. M tèlman santi m fèb la. Genlè son ti kabrit m gen anba la m ta al touye wi. Ay, santi m fèb. M pral dèl pou ou tonton. Enben, pandan w la pitan m tou al rive nan jouk la dèyè a. Pran l mwen non. Wi, wi tonton. Ok. M ap tann. Chache yon valè ti bwa, bwa sa yo twò gwo, e ti bwa yo ki pi byen. E pa dat ou voye ti bwa la al dèyè yon ti kabrit dèyè a pou mwen. Kounye a l pa janm vin. Men ni tonton. Rete!